m wè m ap pase sou wout nou kanpe m William. Sa William gen? M te byen bezwen w. Ou te byen bezwen m. M pa konprann ou menm. Oh oh, poukisa w ap reponn mwen konsa? Non, m pa konprann ou. Genlè paske ti nen w piti a sa k fè w pa gen nen nan figi w menm. E a paske m pa gen nen non. Bon m di w, pa okipe sa grann nan te di a pa verite non, m pa malad vre non. Li pa verite. Bon ex ou nèg la te ye kounye a bay. Ou konn kòman ex ye, depi l bezwen kraze relasyon l ka di tout bagay. E vre kounye a avèk karyè m ou bezwen fini granm maten an la. Kòman w fini avèk karyè w la William? Jan w tande a, ou bezwen fini ak karyè m wè kouman m ye la. Madam, rete nan ou menm, m ap ret nan mwen menm. Ou p ap vin fè m pa ka danse rabòday mwen la non. Kisa w ap di konsa William? Eh sida w anvi ban m, se sa m ap di w. Pa manyen m madanm. Oh oh, menm manyen m pa ka manyen w tou? On mèt de distans. Bon m di w yon ti bagay, wè sa jenòm nan t ap di e pa verite non. Ou pa gen konfyans nan mwen? Depi kilè lèzòm te bon konsa m te gen konfyans? An, paske l se ex mwen, l di m gen sida, ou panse m gen sida vre? Of course chérie. Poukisa w ap rale kò sou mwen konsa? Poukisa w ap fè m sa? Cheri m pa nan ou menm ankò. Ou wè m te gentan fè kòmand machin, m te gentan achte tè, tout sa o. Dja m jwenn yon lòt moun, dja m poze ret nan ou menm, m ap ret nan ou mwen menm. Kounya w pa wè sa k pase men potay la. Sa k gen la frè pa m? Ou e pa w bande menn. Baz, ou gran timoun ou konprann. Yeah man. Wè sa k rive m? Sa k pase menm? Èske w wè dènyeman lè m t ap sove lavi la frè m? Manzè peye bandi bat mwen. Ou menm ki tout moun sa menm? M pa konn anyen non. M pa konn anyen de sa. Manzè peye bandi bat mwen. Yo, wè jodi a la m ap soufri. Se pa moun m gen nan lavi m. Se yon ti manje m pa ka jwenn manje. Manzè k tout moun sa menm. Ah yo m ale menn la gentan pale. Ah ou k tout moun sa menn. Pa manyen m non. Pa manyen m. William. Yo. William swi. Kou Bondye sa Ebyen se sa w di, nou fèk kòmanse nan batay. Batay la fèk kòmanse. Ebyen w ap wè kiyès k ap genyen. W ap genyen men pa met granmoun sou. Gad figi l.